lavi mesye. M ap soufri grangou, m pa ka travay. M ap fè jounen san manje. O Bondye, voye yon moun sou wout mwen non Senyè, papa. M konnen w gran Bondye. Petèt ke m ta soti nan sa m ye a Senyè. M ap soufri, m pa ka manje. Waw. Gad yon lavi. Sèl yon ti pen m genyen. Aprè m pa gen anyen ankò Bondye. Bondye voye yon moun sou wout mwen non papa. Jis m ap toujou mete konfyans mwen nan Bondye paske m konnen Bondye gran, li pap kite m sèl. Oh, kiyès ki nan pòt la la? M pat gen randevou a pèsòn moun non. Bonswa, Bondye beni w frè m. Oh, Bondye beni w tou. Monchè, m se yon jèn k ap mache preche, men m toujou grangou. Chak dimanch, m toujou fè l konsa, pase kay moun, mande yon ti manje pou m manje, se konsa m viv. Ou pa ka, ou pa gen anyen ou ta fè m kado la lakay ou la pou m ta, pou m ta manje silvouplè? Monchè, m p ap ba w manti. Ou wè mwen menm ki chita la, se wont mwen wont ki fè m pa al mande. A tout pwoblèm mwen la, frè m, a tout pwoblèm mwen la, se yon ti pen, yon ti pen m genyen, en, kounye a la ou menm, ou bon pase m. Ou ka mande mwen, m pa ka mande mwen, paske m wont mwen menm. Ou yon ti pen, ou ta ban m yon ti moso ladan l. Oh, bon, li pa menm sifi pou mwen. Non monchè, pa fè m. Non monchè, mwen m nan yon moun frape pòt, bagay, mwen m panse kèk, e kèk zanmi m, bagay sa yo. Monchè, e, gade kò lakay mwen tande papa. Gade kò, mete w deyò lakay la papa. Mete w deyò menm. Mete w deyò lakay la. Pa gen pwoblèm frè m, ok. Oh, e sa menm. Oh sèl ti pen m gen la wi. Mwen menm se wont mwen wont men yon sèl ti pen m gen pou m manje pa menm sifi menm fò m sere ladann pou demen si Dye ve li vin li vin li vin mande. Oh epi l pa wont non oh de kay an kay li pase. Se oh sèl ti pen an m genyen. Sa byen se papa. Sèl bon. Ay letènèl humm ay gade nan lapenn mwen mesye si madanm nan malad mwen menm la mesye m pa konn sa m dwe fè non senyè oh letènèl ou son Dye de pwoteksyon ou son Dye de glwa ou son Dye de mizèrikòd pitye pou madanm nan non senyè senyè m konnen ou kapab fè tout bagay ay Bondye m pap dekouraje paske m gon senyè. Ki kapab fè tout bagay pou pitit li. M konnen ke w ap delivre madanm nan kanmenm Senyè. Fè tout bagay Senyè. Aay Bondye ooh. Sa ki banm pwoblèm nan pou doktè dim ke madanm nan pap viv ah men monchè Bondye sa map sèvi a menm se yon Bondye ki gran li ye menm ah doktè a monchè banm m kwè nan Bondye m nan monchè m konnen l kapab fè tout bagay pou doktè ap bay defi nan monchè ah sa pa ka fèt monchè ou wè non o non de Jezi. Cheri! Wi chouchou! Sa wap fè deyò ou kitem poum mouri? Oh cheri map vin jwenn map vin jwenn ou cheri. Ou kitem pou kòm poum mouri? Map vin map vin. Oh Etènèl. Oh cheri kòman w santi w? Ah pa bon menm. Pa bon. Pa bon. Cheri, sak pase aji fò. Mwen pral priye pou ou. Paske Bondye kapab fè tout bagay. Paske doktè di ou pap viv. E nou konnen gen yon Bondye nan syèl la kapab fè tout bagay. Nou pral priye pou ou cheri. E janm santim la, m pap rive lwen non cheri. Cheri, cheri, ou mèt ret trankil. Senyè a kapab fè tout bagay. Ou konn sa map di w la? Paske Senyè a fè bagay pou de seri de moun, li fè bagay pou Laza, li fè yon pakèt bagay pou moun, paske Laza te fè konbyen tan nan tonm lan? Senyè a resisite l. Ou konprann sa m ap di w la? Konbyen tan nan tanbo? Senyè a fè tout bagay, men li kapab fè l pou ou tou. Ou konprann cheri? Se pa paske m pa kwè sa, men m ap soufri lontan. Pou depi n ap priye sa cheri. Mete kwè nan Bondye, aji fwa w, tout bagay ap klè o non de Jezi. Oh Senyè, nou di w mèsi pou tout sa w fè pou nou e pou tout sa w ap kontinye fè pou nou Senyè. Oh Senyè, madanm nan malad depi bon tan Senyè. L ap soufri. Li pa konn sa, li pa ka dòmi Senyè. Men m konnen w se yon Dye vivan, yon Dye kapab, yon Dye reyèl. Paske ou se yon Dye, paske ou kapab fè tout bagay pou pitit ou Senyè. Paske Senyè, m konnen nou p ap dekouraje malgre Satan kanpe an kwa. Li kanpe anfas nou pou l fè bagay ki pa bon, pou l redui nou an sand, men ou menm ou kanpe, ou di, sa pa kapab fèt. Madanm nan malad, Senyè. M panse ke, Senyè, w ap fè yon bagay pou li. W ap fè yon bagay pou madanm nan, Senyè. O non de Jezi! W ap fè yon bagay pou li, mwen, Senyè. Paske se ou menm ki di nan pawòl ou, Dieu est pour nous un refuge, un appui, un secours qui ne manque jamais dans la détresse. C'est pourquoi nous sommes sans crainte. Oh Senyè, nou fè w konfyans, Senyè, paske ou se yon Dye reyèl. Oh, ou di nan pawòl ou tou, Arrêtez et sachez que je suis Dieu. Je domine sur les nations. Je domine sur la terre. Senyè, men madanm nan devan w, Senyè. O non de Jezi de Nazarèt, o non de Jezi de Nazarèt, ou kapab fè tout bagay pou li. Kounya la, Senyè, kounya, Senyè, pote yon repons pou madanm nan, o non de Jezi, o non de Jezi. Alelouya. Alelouya. Madanm, o non de Jezi, n ap gen viktwa. Kòman w santi w? Kòman w santi w? Bon, m toujou menm jan men. Men bon, Senyè ap fè tout bagay cheri. Ebyen pa, n ap tann Bondye, m ap mete tout espwa m, paske an mwen menm m santi m pa ka kite w. Cheri, mete espwa w, paske Senyè kapab fè tout bagay. Ey, cheri, m tande gon moun k ap frape devan. Ou konprann? Ebyen al M pral gade. Cheri, n ap genyen batay la. O non de Jezi n ap genyen batay la. Ou konprann? Bonswa mesye. Bonswa. Bondye beni w frè m. Bondye beni w osi. Bon, e m son frè k ap mache preche e an menm tan m toujou pase mande yon ti manje paske m pa gen anyen pou m manje. Men m fè sa de kay an kay chak dimanch. Silvouplè ou pa ka ede m nenpòt ti manje, nenpòt sa w genyen la ou ta fè m kado paske m vrèman, m vrèman grangou. Bon, antre, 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 ann antre. Bon, ann antre. Monchè. Ka chita. Mèsi frè m. Monchè, men sa k pase. E gon manje la m te gen la. Kòm ou di w grangou, se yon sèvitè Bondye w ye, m pa ka. Menm lè se sèl li menm m te genyen, paske se travay Bondye w ap fè, donk m oblije, m oblije sèvi w. M pa konnen, m te kòmanse gen yon manje m te gen la m t ap manje, m pa konnen si. Bon, li pap deranje m non paske ou konnen, nou menm nou pa gen anyen, se konsa nou fè l chak dimanch, se de kay an kay, se konsa nou nouri, nou viv. Ebyen pa gen pwoblèm, m ap. Ebyen pa gen pwoblèm. M ap ba ou. M panse ke Bondye nan syèl la, l ap kontan jès la, se jès la ki konte. Se w ap eskize m wi. Konprann? W ap eskize m frè m. Ebyen ok frè m. Ok ok. E m di w mèsi anpil. Wi frè m, e apre sa, bon, yon bagay ke m kapab di w, w ap viv poukont ou? Non, a madanm mwen. Ah ok. Madanm ou malad. Kijan w fè konnen madanm mwen malad? Bon, Bondye gran. Wi, madanm nan malad. Bon tan malad. Menm doktè di li pap li pap viv. Doktè di madanm ou pap viv. Li di l pap viv. Ou konprann? Madanm nan pa ka menm dòmi, madanm nan pa janm ka dòmi aswè. Pa ka dòmi. Chak swa l ap soufri, mwen menm tou m pa janm ka dòmi. Tèlman madanm nan soufri. Ap soufri. Ok. Ou konprann? Donk, m kwè nan, m kwè nan Bondye e m kwè Bondye kapab fè tout bagay pou madanm mwen. Ok. Ou konprann? Donk, m konnen Senyè a gran. Ou konprann? Men, m pa ka konprann kijan w fè konnen madanm mwen malad. Bon, ou konnen, e Lespri Bondye avè m. Ya, ya, ya. Ebyen, ou konn sa m ap di w, frè mwen? Wi. O non de Jezi, ou wè kote madanm ou ye a la, li geri. Mezanmi gad kòman m geri. Si w pa kwè m ou mèt al gade kounya nan chanm nan. Sa w di m la? M al gade. Cheri m geri. M geri, m pa santi anyen kap fèm mal ankò cheri. M geri o non de Jezi priyè a monte gras la desann. Priyè a monte gras la desann. Oh! Mesye! Kote mesye a te la? Oh oh! Ey! Sak pase la mesye? Mesye sak te la? Li se yon zanj Bondye li ye.